Anpil moun di mwen fè videyo twò kout, yo pa renmen yo paske yo ta renmen kontinye gade yo. Men m ta konprann pito videyo yo kout yo bèl mezanmi. Nou ka ede m wi, m ka fè videyo yo pi long. E si nou ede m avèk paj YouTube mwen an, m ka fè videyo yo pi long. M ap mete link YouTube mwen anlè videyo sa. Al klike sou li, al ede m grandi paj YouTube mwen, konsa m a fè videyo yo pi long. Videyo sa m pral esplike w li si tèlman bèl, bon, ou ka mande m rès, men l pa gen rès. Koute byen. Fanm sa w wè kote l ye la a, li devan biznis mesye sa a ki enfim. Ebyen l ap vann, ebyen gade on mirak fanm nan pral fè pou misye paske misye bon moun. Gade byen. M pral esplike nou ti videyo a, ebyen n ap wè kòman ti videyo a bèl, menm lè l pa long, men li merite pou gade l. Fanm nan te chita devan biznis miche epi l ap vann, men pèsòn pa t konn kiyès li ye. Gon gwoup vòlè ki te vin pou vòlè l. Mesye ooh! Pa jwa moun ou pa rekonèt non. Gon gwoup vòlè ki vini pou vòlè l, miche te sou chèz woulèt la ansanm avèk sekirite l yo, epi l t ap parèt jis lòt bò. Li wè fanm nan chita, epi l wè gwoup vòlè a vin goumen a fanm nan pou yo vòlè l, fanm nan t ap eseye defann tèt li. Epi l te di mesye yo kouri al ede fanm nan. Epi sekirite yo te kouri y al ede fanm nan. Lè yo fin ede l, misye di kanpe bò fanm nan pou li. Epi pandan yo kanpe bò kote l, li di fanm nan m ap achte tout ze yo. Epi li lonje fanm nan yon katon pou fanm nan touche. Fanm nan di gade, ou pa wè se pòv mwen ye, ou wè ti ze m ap vann. Ki bò m gen machin pou m pase katon? Peye m nan kòb tande. Epi misye pral pase sekirite yo lòd pou yo peye fanm nan an kòb. Nèg yo te foure men nan pòch yo bay fanm nan yon bout kòb san konte. Fanm nan pran kòb la konsa, lè l gade kòb la l tonbe ri mezanmi, li griyen tout dan l. Lè misye vire pou l ale, l di, ey kanpe, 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 m pral fè yon bagay pou ou, gade. Jodi a m ap fè w mache tande. Tout nèg yo te sezi, yo di kòman w ap fè misye mache a? Yon nèg ki malad depi lontan. Fanm nan mete ajenou, l met de dwèt li nan fwon l, li mete yo nan chak jenou misye, epi misye santi fòs li. Epi fanm nan ap ri. Misye ri, l kontan. Li gade fanm nan. Li di, kote w jwenn bagay sa w fè la a? Fanm nan di, gade, Bondye ban m pouvwa pou m ede moun ki bon moun. Abòne, pataje, like, kòmante. Gade fanm nan ap kouri epi l ap ri.